ap fout BINUH deyò nan peyi a avèk dosye Muscadin. Make l. Make l. John, e men l di l vre. Sa se yon rapò si li ye, li pa ka dous. Poukisa fokis la sou Muscadin nan yon rapò, alòske m pa wè ankenn non chèf gang kriminèl teworis yo ki ladan l? M pa konprann bagay sa. Youn nan bagay m pa ka konprann. Destinasyon final ou komisè Muscadin se prizon ke li. M te di l. Sa w di m lan an? E ou wè sa Barbecue di w? Komisè Muscadin, lè yo konvoke w, ou gen pou vin nan Viv Ansanm kanmenm. Bat bravo pou Barbecue. M pa dakò. M pa dakò. Muscadin ap manje lajan gang, l ap manje lajan bandi, l ap manje lajan moun ki nan kidnaping. Si Muscadin nan gwo dimansyon, Steve Karoly ki nan Jakmèl la mare misye lè vin m baw respè. M pou sèl mwen menm mete yon manch sou mwen m al fizye nèg yo anba. Yo mande yo konvoke Muscadin, nap sote pou peye sou TikTok. Muscadin ap revoke epi si Muscadin pa vle al nan prizon, lè yo konvoke l la jan yo te konvoke m nan piga l vini. Ti John koupe sa. Yap bezwen koupe l. Gen pwoblèm wi nan dosye Muscadin an gen pwoblèm wi nap vini tande. Pwoblèm pwoblèm pa bay BINUH an bay BINUH an nap fout BINUH deyò gade pou wè. Mesye. Limen kamera yo John gen kamera m sispèk ki poko limen limen yo John. Breaking news, breaking news, breaking news Bonjou bonswa tout fanatik mwen yo kòman nou ye m espere ke nou tout anfòm Ebyen nan moman la fanatik yo m pot yon gwo bout toto zen pou nou la Nap pran ti poz nap tounen aprè poz la. Zen an pran tou pran dat humm humm zen an pran tou pran dat. Ok ok fanatik yo nou tounen aprè poz la ebyen zen mwen pote pou ou jodia la ki se Muscadin nan moman nap pale a la li an danje Ebyen fanatik yo kisa li ye nan moman la yo vle revoke Muscadin ebyen depi yo revoke la Muscadin pray nan prizon oubyen lay nan viv ansanm ebyen fanatik yo nou gen Janmsotba la ki fè yon gwo bout toto deklarasyon la ebyen fanatik yo nou pap pale anpil ann al tande deklarasyon sa ansanm avèm m deja di nou sa deja mwen pa fè zen se zen m bay. Mezanmi leve nou gen zen toujou. Destinasyon final ou komisè Muscadin se prizon ke li. M te di l. Sa w di m lan an? E ou wè sa Barbecue di w? Komisè Muscadin, lè yo konvoke w, ou gen pou vin nan viv ansanm kanmenm. Bat bravo pou Barbecue. Anmweyy! Sa va ladan. Si w vle. Paske m te prevwa l. M te di nou. E si misye te tande m, li te chanje estrateji. Paske ou konn sa k pase? Gon bagay moun yo pa konprann lè w pa fè kominikasyon. Pa kite l pran tan non, lage l. Kouran pèp, se bagay ki ka echwe w nan segonn. Tande m, lè pèp ap bat bravo pou ou, lè pèp ap di w yo renmen w, si w pa konnen, bat bravo, li jwe sou adrenalin ou. Fò w poze w. Lè w wè twòp moun renmen w, poze w, pale mwens. Poukisa? Paske lanmou pèp. Tande byen wi peyi a. Se yon lanmou pasaje ke li ye. Li depann de tan, li depann de sitiyasyon, li depann de moman. Moun ki vle konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, tchougoun now. Ok ok fanatik yo ebyen se deklarasyon sa Janmsotba te fè zen pi rèd yon lòt kote nou gen pasa pasa la ki bay Muscadin yon gwo bout toto defi la ebyen fanatik yo vin al tande ansanm avèm ki defi li ye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Fè lè ou tap pale de Muscadin, Muscadin, Muscadin. Misye nan ti bagay, nan ti vòl. Si Muscadin nan gwo dimansyon, Steve Karoly ki nan Jakmèl la mare misye lè vin m baw respè. M pou sèl mwen menm mete yon manch sou mwen m al fizye nèg yo anba. Sèl mwen m ka fè 2 ka. Konvenk mwen. Redi l ankò gason. Konvenk mwen mwen menm kòm yon revolisyonè ke e pa sèl ti vòlò ka tire. Ou pral moute yon kolòn la pou n al pran ni bekè ni apèl. La a kounya m ap di a bon nèg yo nan batay. Gyèt manman w e sa m pa t janm pè lapolis. Menm lè m pran prizon de 3 asasen ak gwo degre tou m lage. M pa t janm pè nou paske m konnen pa gen jistis la. Gyèt manman w pa gen jistis atè a la. Wete zam nan sou pòv yo fout foge zam nan sou nèg sa yo. E zam nèg ki papa m depi m chèf m ap arete milat m ap bat kilè fout ou radyo bò tèt mwen pi gwo vòlè yo. M konprann bagay la son bagay ki senp, poutan bagay la trè konplike. Mezanmi m te panse bagay la te senp wi poutan bagay la trè konplike zen pi rèd yon lòt kote nou gen Louko Dezi ansanm avèk Ti Jan ki tap pale de afè bagay Muscadin sa ebyen fanatik yo se kounya bagay la konplike ann al tande ansanm avèm ki deklarasyon Ti Jan te fè ansanm avèk Louko Dezi mezanmi m deja di nou sa deja mwen pa fè zen se zen m bay. Yo konnen depi, Pa kouri, pa kouri, pa kouri, mesye, pa kouri, pa kouri, pa kouri, pa kouri. Muscadin pa kandida, se yon nèg k ap fè djòb li. Wi. Enben, bon, kounye a la, moun yo renmen li, yo tonbe pran lari, Muscadin kandida. Mwen menm, mwen menm m pa janm di anyen nan bagay la. Wi. Antouka, antouka. Yeah, koupe lage. Il y a le phénomène Muscadin dans le pays. Ah ouais, ah ouais. Il y a le phénomène Muscadin dans le pays ki pi rèd Se sa pou ke dosye Jean Bertrand Aristide la. Oh! E m klè nan sa. Sa Miguel wi. Kèlkeswa pase pase, 10 chemen, 15 chemen, y ap fout BINUH deyò nan peyi a avèk dosye Muscadin. Make l. Make l. John, e men l di l vrè. BINUH pran bonè. Pran bonè. Pran bonè. Y ap fè konplo. Y ap fè konplo, Louko, Louko. Y ap fè konplo. Nou chanje. Nou fè l ankò! Nou fè l ankò! Nou fè l ankò! E pa gen okenn moun k ap fè m wè pa A plis B o kare. Yè m te nan yon gwo reyinyon anndan peyi a. Gwo, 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 gwo chèf anndan peyi a. Nèg y ap reflechi sou dosye Muscadin an. E mwen k ap pale avè nou la. Ou te mèt pale. Gen anpil refleksyon k ap fèt sou dosye Muscadin an. Monchè, premye moun ki di yo pral manje Muscadin, se Guy Philippe. Pierre Espérance. Guy Philippe. Sa se yon lòt bagay la. Ah, ok. M ap pale w Guy Ki di yo pral manje, sistèm nan pral manje misye. Nòmalman. Ok, non, m dakò. Yon bagay, se yon bagay terib wi sa ye John. Depi nan kandida mwen di woy. Mwen menm k ap pale la jodi a la. John koupe sa mwen tanpri. Ou wè dosye Muscadin an? Èske w konnen se moun k ap pran pòz y ap regle bagay serye sou bagay dwa de lòm ki fè yo vin pi chouchou Muscadin? Yo pi renmen Muscadin? Sa w di m la a? Majorite peyi a k ap soufri la Pyè Maten, e dèyè Muscadin yo ye wi. Paske peyi a bouke, on en a marre de ce phénomène d'insécurité dans le pays. La diaspora ki an grand majorite responsab sa k ap fèt la la tou wi, paske se yo k ap voye zam. Wi. Lwa ameriken te diaspora nan bagay voye zam wi. Anpil ladan yo benyen fè kòb e voye zam isi wi. Donk sa vle di ke Muscadin vin tounen yon fenomèn kote la jodi a li enkontwolab. Pa gen dout nan sa, ou pa bezwen poze kesyon. Chache erè pa gen erè. Zen pi rèd yon lòt kote nou gen Babekyou nan moman la ki fè yon gwo bout toto deklarasyon sou Muscadin la ebyen fanatik yo se kounya bagay la konplike mezanmi bagay la rèd wi ann al tande ansanm avèm ki deklarasyon li ye m deja di nou sa deja mwen pa fè zen se zen m bay. Mezanmi leve nou gen zen toujou. Mwen menm Barbecue ki di sa. Trè byento Muscadin sera Jimmy Cherizier Barbecue. M pa konn ki non yo pral mete li pou li li menm. Trè byento. Paske kote w wè Miami Herald gentan sòti nòt yo mande yo konvoke Muscadin, n ap sote ponpeye sou TikTok. Muscadin ap revoke epi si Muscadin pa vle al nan prizon, lè yo konvoke l la jan yo te konvoke m nan piga l vini. Woy, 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 gade yon moun. Si Muscadin pa vle pran kòd, menm jan lè yo te konvoke m, m pa t ale a, m tou ret deyò, ke l tou kanpe deyò. Epi nou menm pèp la na kanpe dèyè l. Men depi Muscadin pot tèt li la y ap mare l. E depi yo mare l e prizon politik li ye, nou ka met kran nan mouda l pou n al kraze prizon, pa panse l pral lage nenpòt jan. Sa se konplike. Men mentenan lè l tou ret deyò kounye an, ki stati l pral genyen? Poukisa? Paske li pa komisè gouvènman ankò. Ki stati l pral genyen? Men kounye a tan pou nou tout t ap preche lapè, tan pou nou t ap di, mesye, ban m di w bagay. Wi, wi. Mwen menm mwen te konn goumen kont vòlè. Men m fini pa rann mwen kont. Se sa k fè m di w fò nou pran konsyans. M te konn goumen kont vòlè. Mwen fini pa rann mwen kont. E kont ti vòlè wi m t ap goumen. Poukisa w konnen kont ti vòlè? Poukisa? Nan tout pasaj mwen nan lapolis m t ap goumen. Wi m te konn goumen. Wi m toujou ap goumen. Nan tout pasaj mwen nan lapolis m t ap goumen. M te janm tiye yon ti milat? M te janm tiye yon moun ki gen kòb? E pa t toujou ti malere malerèz ki nan geto a k ap vòlè ti telefòn, ki ap fè ti kou labank, ki ap fè ti zak, e kwè yo ki te konn toujou ap mouri. Jodi a m pran konsyans de sa. Antouka, e pa wè yo wè lavi. Ok! Ok ok fanatik yo ebyen se deklarasyon sa Babekyou te fè nan moman nap pale a la mezanmi bagay yo konplike pou Muscadin Muscadin gen 2 chwa la se swat lay nan prizon oubyen li rejwenn viv ansanm mezanmi se kounya bagay yo konplike zen pi rèd yon lòt kote nou gen Theriel Thelus ki te pale nan koze sa ebyen fanatik yo ann al tande ansanm avèm ki deklarasyon Theriel Thelus te fè. Pa vin fè moun yo kouri la non. Sa son rapò si li ye, li pa ka dous. Poukisa fokis la sou Muscadin nan rapò, alòske m pa wè ankenn non chèf gang kriminèl teworis yo ki ladan l? M pa konprann bagay sa. Yon nan bagay m pa ka konprann. Kale je n tande peyi a. Kòman fè nan rapò non Muscadin sòti ladan l kòm moun ki touye moun, alòske non Plip Plip, non Jeff, non Poul Boukannen, non Ti Lapli, non Izo pa site nan rapò a? Kale zye n tande peyi a. Wi, wi. S on divèsyon pou detounen atansyon n. E se sa k fè m di n jodi a, nou dwe aranje n pou nou pran on lòt endepandans. Sa pa e sa wi. Bon on nèg k ap touye moun, tande, gon pwoblèm la m pa konprann nan dosye Muscadin an. Yeah, koupe lage. On nèg yo di misye, sa l fè nan vi l se mache touye moun. Alòske m ap gade, lè misye nan lari an la, li pa konn kote pou l mete moun. Tèlman moun anvayi l. Tande byen wi peyi a. Moun Miragwàn, pito ou ba yo kou, ou pa manyen mouche. Gon pwoblèm la. Moun nan kay, moun os, moun nan sid, depi w di, ba yo papa yo, di w ba yo Muscadin. Èske sa vle di n vin gon sosyete ki renmen moun k ap touye moun? Mande yo, mande yo. Enben n pa konnen, bon n ap gade. Nan rapò sa kote, kot pati Muscadin? Ban m gade wè, ban m gade. Tande wi, nan pwen 1.4 la. Commissaire du gouvernement de Miragoâne, tande peyi a. Wi, wi. Au cours du trimestre, un cas impliquant le commissaire du gouvernement de Miragoâne, Jean Ernest Muscadin, a été documenté. Tande wi. L'incident a eu lieu le 23 juillet dans la commune de Miragoâne, département des Nippes, lorsqu'un homme, un homme armé a été abattu. M byen kontan yo mete armé ladan l. Soulinye sa wi jounalis ki ap pale yo. Un homme armé a été abattu par ce dernier. Au trimestre précédent, ce commissaire avait exécuté 27 personnes en toute impunité. Kiyès ki 27 pèsòn sa yo? Ki non yo? Un homme armé, quel est son nom? Poukisa? E si l te ame, sa l t ap fè ak zam nan? Sa k konnen? Kounya nou di wi, m souvan wè nèg ki vin di OTT, komisè a li pa ka aji menm jan a lòt nèg yo paske jisteman l gen lalwa. Vitelòm te arete deja wi. M raple n sa, Vitelòm te arete deja. E se nèg politik malfèktè k atè a te fè libere l. Sa w di m la a? Achiv yo la, n bliye vit. Mezanmi nèg yo. Chen mechan te arete deja. Majorite chèf gang ki la yo te arete deja. E se menm moun sa yo te di w ke wi fò n respekte dwa yo e men kisa l vin bay. Bout Black te arete, Jouma te arete, se avan yè la l soti, nèg yo mete l deyò. Si sa Muscadin Jouma te rankontre, ou panse l tap retounen vin bay moun pwoblèm nan Simon Pele? Mwen di n sa. Sa l ye la? Pa gen pèsòn k ap janm dakò pou ap ankouraje vyolans. Pèsòn pa dwe ankouraje vyolans. Pèsòn pa dwe ap ankouraje egzekisyon somè. Vrèman pèsòn. Men nan faz Ayiti ye la, fòk gon sitwayen, fòk gon moun, fòk gon Ayisyen lè l pale, omwen moun santi yo panikè. Klè. Ok ok fanatik yo si w renmen sak sot fèt la la pa bliye abòne avèk chanèl la peze ti klòch notifikasyon pou pa rate pyès nouvo videyo ke nap lage ou menm tou ki ta renmen ankouraje show a pou travay la kap fèt la ou kapab kontakte nou sou nimewo sa kap pase sou videyo a ok baww.